tout bèl ti pawòl yo te konn ap pataje ansanm avèk li yo, ebyen se tout sa yo ki te fè l mache, ki fè l te rive renmen ansanm avèk ou. Men poukisa ou pa ka toujou kenbe menm tretman sa a? Si w pa kenbe menm tretman sa a, se yon fè nòmal pou moun nan chanje. E depi gen chanjman ou deja wè pa gen relasyon. Poukisa ou pa ka kenbe menm sa ou te konn fè deja yo? Otomatikman ou pa fè yo lanmou ap vin fane. Ebyen se la a ou pral wè tout bagay chanje. Ou te konn ap rele l manman. Poukisa aprè yon de tan, a chak fwa w pale avè l w ap di l vouzan? Sa vle di w fin konnen l. Li vin pa enpòtan pou ou ankò, pa vre? Bon, ou ka trete l mal, ou ka trete l nenpòt kwa, pa vre? Poukisa, mesye, nou pa aranje sa lakay nou, anpil nan nou? M konnen gen anpil bon jènjan deyò a ki mete devwa yo pwòp a chak moman. Ki toujou respekte tout. Ban m di nou yon bagay. Chak pawòl ou di yon fi, se yon pwomès ou fè li. Fòk ou ka kenbe l. Se sa k fè mwen menm, tout sa m gen pou m pataje avèk nou, se de bagay k ap rete nan mwen, nan mwen pou lavi. M konnen se imen n ye, nou pa pafè, sèt, nou ka fè yon ti erè, men aranje l, korije l otomatik, moun ki nan vi nou an ap konprann nou. E nou menm wi medam yo, ok, se pa sèl gason ki konn fè erè, tout moun nèt. Ala bèl lanmou ta bèl! Men sijè a! Eeyy ala bèl lanmou ta bèl si gason te kenbe menm ti abitid yo humm menm ti sansiblite yo humm menm ti afeksyon yo humm lè yo tap koze a se domaj medam yo ap kriye mesye aranje nou aranje nou aranje nou aranje nou toujou met devan nou pwòp mesye. Menm ti sa n te konn ap pataje lontan yo, kontinye pataje l ansanm avèk medam yo. Ou wè mwen menm, m pral di nou yon ti bagay. Ou konn sa k fè madanm mwen renmen m anpil konsa? Hum! E paske m toujou kenbe mo m, m toujou respekte mo m, m respekte pwomès mwen. M koze a madanm mwen a chak segonn, mesye. Toujou, toujou, toujou fè moun ki nan vi nou an, ni nou menm medam yo, toujou fè moun ki nan vi nou santi nou la, prezans nou la, nou la menm jan n te ye oparavan an, pa gen anyen k chanje. Si pou ta gen yon chanjman, se avansman. Piga nou desann mesye, monte pou n monte. Sispann maltrete medam yo. Medam yo sispann maltrete mesye yo. Dèfwa yon moun konn pede pran kou. Ok. Li vin jwenn ansanm avèk yon lòt moun, li vin chanje. Ebyen, li vin wè rezon ki fè l te konn ap pede pran kou e paske l te konn ap mal konpòte l. Li vin chanje sa lakay li. Epi l vin tonbe sou yon lòt moun, bon, li vin serye nan relasyon an. Epi, se moun sa a ki pral brize kè moun nan. La a, otomatikman moun sa a fin pran tout kou sa yo, fin pran tout chòk sa yo. Si moral li pa wo, li ka retounen nan sa l te konn fè deja yo. Se sa k fè, lè yon moun vin nan vi nou, pa kouri trete l nenpòt kòman. Swiv li. Ou te mèt te pran kou, men pa panse lòt moun sa a ke w vin rankontre an, l ap fè w menm bagay la non. Si m pa t swiv fòmil sa a, sa m sot pataje avèk nou la a, jounen jodi a m pa t ap ere. E m vrèman ere. M ta renmen nou tout ere tou. Madanm mwen ta renmen nou tout ere, se sa k fè li chwazi kreye chanèl lan pou l pataje ansanm avèk nou sa ke l viv, mwen menm tou, sa ke m viv e sa ke nou viv ansanm. Nou pa egoyis. Nou renmen pataje e sesi pataje prèske tout bagay, pou m pa di tout bagay paske mwen menm m pa pataje madanm mwen avèk pyès moun. M alèz pou m pataje lajan avèk moun. M wè gen anpil nan nou k bay lajan plis enpòtans pase moun nan. Non. Nou bezwen lajan pou n viv, se vre. Men, lajan an, li gen yon limit. Antoulèka, m p ap rete plis ke sa ankò. M ap retounen pou m ba nou plis detay yon lòt fwa. Nou te gen avèk nou Don Lolo, mesye a. Ou menm ki potko abòne, m envite w abòne avèk chanèl nou an. Like, kòmante, epi pataje videyo nou yo. Byenke nou poko gen anpil videyo sou chanèl lan e n poko vrèman byen pran san nou vre, n ap tann chanèl lan gen plis moun paske nou fenk kòmanse. Tchaw! On lòt fwa ankò. Mwen renmen nou anpil.